Hola fanatik mwen yo, sa kap fèt? Mwen espere tout moun anfòm. Se yon plezi pou mwen jodi a pou mwen jwenn nou avèk yon nouvo videyo, yon videyo ki vrèman enteresan. Men avan mwen antre nan videyo a, kite m di mèsi a chak grenn moun ki te abòne avèk chanèl mwen an. Mèsi. Mèsi ou menm ki te pase anba chanèl la, ki te kite yon like pou mwen, ki te kite yon kòmantè pou mwen. Mèsi. Mèsi ou menm chak fwa ou gade videyo m yo, ki pataje l, ou ede m fè travay lan. Mèsi anpil. Kite m antre nan videyo an. Videyo jodi an, mwen vle pale de yon mizik mwen wè yon atis ki se Kadilak fè, ke ki vrèman, vrèman, vrèman ap mennen nan moman an. Gen moun mwen wè, mwen ap swiv ki ap tande mizik lan oubyen ki ap swiv pandan li sou sèn nan, ki kriye, gen yon mesye mwen te wè ki te vrèman, vrèman santi li pa byen, li menm kenbe pye mesye a, li pa ka kite pou pwogram nan fèt. Se tris, li bon vre men se tris, gen moun ki rantre nan yon relasyon ki ap viv yon moman konsa, se pa volontèman, se konsa relasyon an vin devyen aprè yo fin marye, li pat espere sa, li pat espere si se konsa vi an tap ye, lap viv yon move moman, li vin santi li rejwenn li nan mizik lan. Gen moun tou, se volontè, se li ki antre tèt li nan prizon an. Mwen jwenn sa souvan lakay Ayisyen yo, ou pa ka di yo ou pap renmen avèk yo ankò, se yon pwoblèm. Yo te gentan wè ou dwe mouri si ou pa avè yo ankò, ou dwe mouri, ou pa dwe viv, si ou renmen ak moun nan, fòseman fòk ou marye, si ou pa marye avè l, se mal. Non, se pa mal. Etap renmen an, mwen konsidere l tankou yon etap, se yon egzamen. Ou nan yon moman egzamen, moun nan ap egzamine w, èske li rejwenn li bò kote w, pou li reponn wi avèk pastè a oubyen avèk prèt lan, jiska lamò nou separe. Mwen pa di tout moun pral rete ladann jiskaske lanmò separe yo, si moun nan pa ka viv ak moun nan ke li separe li fini. Li pa ka rete nan yon soufrans, nan yon prizon. Ok, gen moun, se li ki foure tèt li kòman? Si li renmen avèk yon moun, li ansent pou moun nan, moun nan pa ka pa marye avè l. Si li pa ofri l maryaj, se swa yo ofri moun nan pou yo touye l kay ougan, oubyen pou yo tire l, oubyen pou yo sesi, pou yo sela. Ou vin met moun nan nan pozisyon, ou fòse l pou l marye avè w. Aprè, pa vin kriye lè w ap tande mizik sa. Lè moun yo ap tande, sitou lè yo rive nan moman kote yo di konsa, w ap dòmi, m ap soufri, se tou nòmal. L ap dòmi dòmi l, li pa konnen w kote l la. Li pa konnen w la kòm madanm ni. Se tou nòmal pou l ap dòmi, ou menm pou w ap soufri. Li pa rejwenn li bò kote w, li te pase jounen an byen ak yon lòt fi. Paske li pa t rejwenn ou nan, li pa rejwenn li nan ou. Se ou ki fòse l rantre nan maryaj avè w. Se ou ki fòse, piske ou wè kay la, ou di se ou ki pou viv nan kay la ansanm avè l. Si l pa fè sa, w ap touye l. Li pi renmen vi l, li kite w rantre nan kay la. Men, lè w ap soufri, l ap dòmi yo, li pa konnen si w la. Nanm ni pa sou kabann nan. Se kò a ou wè k kouche la, men nanm ni pa bò kote w la. Ok? Ni pou mesye yo tou. Lè w ap dòmi, lè l ap dòmi ou menm w ap soufri an, se tou nòmal. Pandan tout jounen an, li te rejwenn li lakay yon lòt moun. Paske li pa t rejwenn li kòm madanm ou. Li bò kote w la se vre, men se kò a ki kote w la, nanm ni pa kote w la. Pa fòse moun rantre nan relasyon avèk nou. Kidonk, chak jou, w ap toujou santi ou nan prizon. Se tou nòmal pou l ap wonfle dòmi, ou menm pou w ap soufri. Sa se pa mele l, se bagay ki gade w. Se ou ki chwazi viv yon vi konsa. An Ayiti, moun yo fè sa souvan, Ayisyen yo renmen fè sa. O, si ou ansent pitit mwen an, fòk ou marye avè l. Men pa fòseman si yon moun ansent yon moun fòk li marye avè l. E si l pa rejwenn li kòm madan marye l, ou fòse l pou l marye avè l, ou panse l pral ret avè l? Ou foure pitit ou a nan yon prizon kòm kwa kòmsi li pa ka jwenn okenn lòt moun. Moun nan ansent moun nan, petèt nan li menm se yon pitit li te wè l te ka fè avè l. M pa wè rezon si ou fè yon pitit se pa lavi k fini. M pa wè rezon si yon moun ansent yon moun li pa marye avè l li merite lanmò. Gen moun tou, pifò ayisyen konsa, si yo renmen ak fi a oubyen si yo renmen ak gason an li pa renmen avèk yo ankò, yo enmi. Ebyen, si ou te renmen avèk yon gason, ou pa renmen avè l ankò, Lè w wè l menm bonjou w pa ka salye l, sèke w toujou renmen l. Ou toujou renmen l, ou gon bagay ou regrèt. Si w pa regrèt anyen, m pa wè rezon, m wè w te renmen avè m, ou pa renmen avè m ankò, sa pa, sa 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 fè? Se kòmsi w te zanmi m, ou pa t zanmi m ankò. Lè m wè w, m salye w, ki pa yon pwoblèm pou mwen. Se kòmsi w bay moun nan yon pil valè paske l pa pran w nan ou ènmi l ebyen li kòmsi ou moute grad moun nan ou moutre l ke lavi lavi a fini pou ou si l pa pran w. Ou pa konsidere tèt ou kòm yon bon, w ap toujou jwenn yon bon moun pran w. Li pa oblije konsa. Chak fwa nou fè yon bagay konsa, se tèt nou nou desann. Ok. Moun nan te renmen avè w, li wè li pa rejwenn li lakay ou, li ale, li ale. W ap jwenn yon lòt moun. Se pa li ase ki gason, se pa ou menm tou, se pa ou ase ki fi. E si li pa rejwenn li, li pa rejwenn li lakay ou jan l ta rejwenn, dwe jwenn ou an, li pa vle rete, kite l ale. Nou pran tèt nou pafwa nou foure l nan prizon an lè fini nap soufri. Etap renmen an li pi fasil lè l ale pou santi ou plis alèz ke lè ou te antre nan maryaj aprè pou pral divòse oubyen nou chak fè yon bò li pat dwe konsa depi nan renmen ou pa kapab ou pa kapab de sa m vle pale ankò. Sitou pou medam yo. Sispann pran sa nan men mesye yo. Pafwa chak moun nan fin frape fi an, li parèt sou li avèk yon bouke flè kòmsa. Oh sorry, sesi, sela, ok premye fwa m dakò. Men medam nou twò sanwont. M dakò m ka konprann sa premye fwa ou pran l. Dezyèm fwa a li parèt sou ou avèk bouke flè l ankò, pa resevwa l, chak jou e pa ka yon eskiz, yon eskiz, twazyèm fwa menm bagay lan, se pa ka tout moun ou rive, se pa mwen non, mwen menm pa, nou pa bezwen di se yon egzanp m ap pran sou mwen ok, mwen konnen li egziste mwen di l, men mwen menm mwen pa t ap pran sa nan men okenn moun. Ou pa bezwen rive ka tout moun pou yon bèl bouke flè de nos jours kanpe pou konnen bouke flè sa a, se yon bon bouke flè. Gen moun ou wè yon bouke flè lakay li, li sanble li se chak kalòt li yo, chak move jan yo, yo vin ofri l yon bouke flè, li pa renmen l vre li pran l. Chak fwa yo vin pase l yon kalòt, aprè, mesye a pran pòz li sou kòlè l te ye, li pote yon bouke flè. Sonje m di nou sa, se pa mwen, poutèt m pa t ap pran sa nan men moun. Li parèt yon bouke flè, li vin di sorry, li menm vre kòm yon egare, li resevwa l. Premye fwa a, li resevwa l. Dezyèm fwa a, li resevwa l. Twazyèm fwa a, li resevwa l. Kite m di w sa, katriyèm fwa a, se nan simityè w l ap pote l ba ou, l ap vin di w sorry. Lè sa a, w ap santi w pa ta ka resevwa l, w ap oblije resevwa l. Lepoukwa ou pap gen pap gen lechwa pou ou, ou pa ka pale ankò, ou pa ka fè anyen. Depi nan vivan, ou pat konn refize. Li pa lè w fin mouri an pou w ta vin refize, ou pap e lè sa ou pap kapab. W ap oblije chak fwa l sonje, l a leve yon bouke flè, l a pot pou ou. Nou pa kabrit. Si se flè w renmen konsa, ale achte yon bouke flè met lakay ou. Yon moun pa ka ap derespekte w chak jou. Chak jou l ap derespekte w, chak fwa l fin derespekte w sou pretèks se te an kòlè li te an kòlè. Menm si w an kòlè, ou toujou moun, ou konnen ou gen bagay pou w di moun, ou gen bagay pou w pa di moun. Depi w fin di yon bagay, li pa ka efase osi fasil konsa. Mwen pa konn sa k ap pase medam yo de nos jours, se sa k fè lè moun nan rive touye moun nan, se pa premye jou li, se pa premye jou li atake l la li touye l. Se chak jou li yo te gen yon diskisyon, yon diskisyon, ok moun nan gen dwa ap pale, men li pa gen dwa touche w. Nou tout nou se granmoun, ou pa rete ak moun nan, li pa gen dwa touche w. Ok moun nan si pa malè men l ta flote w pou yon premye fwa, dezyèm fwa li pa ka malè, chak jou pa ka malè. Mwen pa konn sa kap pase nou konsa de nos jours, menm si moun nan tap wonfle moun nan maten midi swa, aprè depi l fin mande l eskiz li kouri li ou reponn avèk eskiz li an, m pa di nou pou nou pa padone ok, paske Bondye padone m pa ka di nou pou nou padone, men osi fasil konsa, chak fwa w fin resevwa yon move pawòl, chak fwa w fin resevwa yon kalòt, ou rese li parèt avèk bouke flè an, sa yo pa vann chè medam, sa kap pase nou konsa. Chak fwa li fin blese w byen blese aprè li parèt avèk yon bouke flè ou resevwa l nan men l avèk yon bèl souri ankò. Menm yon ti kapris genyen nan nou ki pafè. Aprè lè lè moun sa rive touye nou, tout moun ap vin pale men vi w se pou ou li ye. Menm si tout moun t ap tris aprè men ou pèdi l ou pèdi l nèt. Se pa yon bagay Bondye bay li de fwa, se yon sèl fwa. Depi w pèdi l, ou pèdi l nèt, medam pran men nou. E mesye yo tou, sispann fè sa. Oh, si nou pa renmen, si w pa renmen avè m, m ap touye w. M konn tande sa nan bouch plizyè moun. Oh, si w pa renmen avè m, si w pa rete avè m, m ap touye w. Ou pa ka di moun nan sa. Li gen dwa deside rete avè w, li gen dwa deside pa rete avè w si l wè l pa ka viv avè w, si l pa rejwenn li nan ou. Li gen dwa pa renmen w tou. Se pa paske w pa bon, lè gen moun ki pa ka konprann lè moun di yo sa. Lè yon moun pa renmen w, pa renmen w, di l pa renmen w, se pa paske w pa bo gason, se pa paske w pa gen lajan, se pa paske w pa konn abiye, li gen dwa pa rejwenn li nan ou, just li pa rete avè w, pa fòse moun nan. Aprè sa lè w ap tande mizik Kadilak la pou n ap lage kò nou atè, pou n ap woule, n ap woule wi, lè n ap dòmi n ap soufri, e tou pa mal w ap soufri. Renmen moun ki renmen nou. Mèsi tout moun ki te gade videyo a. Mèsi paske w pral pataje l, ou pap kenbe l pou kont ou pou mwen. Mèsi paske w ap ede m fè travay lan. Babay tout moun, a la pwochèn.